Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gad videyo sa. Jan ke nou te konnen l deja, nou se Buzz TV, nou la pou nou pote tout enfòmasyon pou ou, tout sa kap pase nan Etchenmay la. Deja, byen enstale nou, ann al nan videyo a. Deja map di mèsi ak chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, e mèsi ak ou menm ki pral tou fè sa. Pou n kontinye, Jan nou ka wè l nan deskripsyon an, m vin pale n de yon bèl aktris deja ki fè pale anpil de li nan Etchenmay la. Ban m fon ti pale nou de François Fednaelle. François Fednaelle se yon aktris anpil nan nou konnen ki anba lebèl MK Agency. Nan yon sètèn tan ki te nan Wilmix Production. Ki te gen yon relasyon ansanm avèk Ricardo Nelson. Ricardo Nelson, tout moun konnen sou non Strong. Li menm tou ki te nan Wilmix Production. E se la a nou konnen te vin gon gwo pale anpil nan Etchenmay la antre 2 moun sa yo ki te gen yon bèl relasyon. An palan de relasyon, se de sa m vin pale nou la menm. Tout moun konnen depi gen lavi, fòk gen lanmò. Depi gen relasyon ap toujou ka gen separasyon. Kidonk, se menm separasyon sa a ki te vin koz 2 moun sa yo te vin pa nan Wilmix Production. Malgre moun sa yo gen 2 timoun ansanm, sa pa t yon pwoblèm pou ke yo te rive separe. Ebyen, ta sanble nan moman an la menm François Fednaelle ranplase le mesye. Nan dènye tan yo la, rezo sosyo yo vrèman chofe avèk yon buzz k ap fè la une d'actualité kote ke yo fè nou konprann ke François Fednaelle fèk ap konstwi yon relasyon avèk yon mesye ke yo rele Ernst Georges. Anpil nan nou ka konnen l sou non G oubyen Lion. Ernst Georges Ki sitwayen sa a? Ernst Georges se yon jèn aktè ki jwe nan plizyè feyton ki deja fè siksè, tankou Illusion ki poste sou Dalonso Philippe, Smart ki poste sou Haiti Image avèk yon dènye feyton la k ap fè anpil pale de li sou YouTube lan ki se Konplike. Men jiskaprezan, Sa k esansyèl la, youn nan 2 moun sa yo poko konfime èske vrèman yo gen yon relasyon entim. Menm pa yon tweet, menm pa yon ti videyo. Men sèlman sa m konnen, François Fednaelle li menm li fèk resevwa yon kado la, kote ke li di se mennaj li ki voye l pou li. Jan w konnen l deja, nou menm Buzz TV nou la pou n pote tout enfòmasyon pou ou depi l ap pase nan Etchenmay la. Kounye a li rete avèk ou menm k ap gad videyo sa a pou w ale nan espas kòmantè a pou di nou kisa w panse de dosye sa. Mèsi ak ou menm ki te ret gad videyo sa jiska lafen. Pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa pou w ka toujou jwenn tout enfòmasyon k ap pase nan Etchenmay la. Kounya, ann al nan videyo kote ke Fedna te resevwa yon kado, li di se mennaj li ki voye l pou li. Mezanmi, ta sanble mesye a pèdi batay tout bon vre. Alò mezanmi Fedna resevwa yon kado la. Men kado sa kèt. M pa konn Fedna bon m pa konnen èske w ap fè yon ti pale a piblik la pou ta di. Ou p ap di anyen de kado a? C'est de la part de mon mec. Ah ok mezanmi kado sa Fedna apèn resevwa la se mennaj li se mennaj li k voye l pou li alò men m pa konn kiyès lè m di m pa konn kiyès la e paske mwen m pa konn mennaj li men m tande rimè men mezanmi rimè yo poko konfime alò m ap ede nou konfime men an atandan ann gade bèl kado sa mezanmi waww! Men mesye nèg sa gen gou wi. Nèg sa gen gou. Men Fedna e kòmsi m wè yon bagay ki sot aletranje Fedna. Non li pa sot aletranje non Ayiti li fèt. Ayiti wow. Antouka Fedna felisitasyon e map pwofite di w bòn chans avèk moun sa k toujou ap panse avè w la. Wow.